mes amours, byenvini ankò sou ti tèt chanèl zen an. Ou menm ki nouvo, pa bliye abòne. E pa bliye aktive ti klòch la, retire sou pèsonalize, mete sou tout, a chak fwa n lage yon nouvo videyo, pou w se youn nan premye moun ki resevwa yon notifikasyon. Nou konnen Keyla pa fè nouvèl, li bay nouvèl. Ebyen nou te konnen bri t ap kouri ke Guy Philippe t ap antre, ebyen jodi 30 novanm nan, Guy Philippe antre nan peyi a, ann al tande ankò. M wè chèf la, m wè l trè anfòm. Vizaj li fre. M wè l se li n ap tann la. Misye tounen vre? Bon, misye tounen. Misye pa t ale pou l te rete. Se anlve yo te anlve misye. Misye trè anfòm, misye anfòm. Misye anfòm. Misye anfòm. Misye anfòm. Ou kontan anpil la kounye a? Yo vin avè l DCPJ. Bon, nou pa konnen, konnen se politisyen k ap, e dosye politik. Yo met yon dosye politik sou. Konnen politisyen k ap travay isi, kite yo. Gen enfòmasyon ki di misye ka tou desann penitansye wi. Bon. Okap, w ap wè ke gen Mèt Boulos, gen Mèt Osny Juste e Mèt Louis Chef Jean Joseph. Si w wè prezans nou la jodi an, nou an atant arive Senatè Guy Philippe ki bèl e byen sou teritwa lan. Donk nou zot n ap tann responsab imigrasyon yo epi nou menm pou n al fè sa lalwa pèmèt nou fè afen ke senatè a antre lakay li sen e sof. Nou konfime ke senatè la li menm li bèl e byen prezan? Wi, egzakteman, senatè a bèl e byen nan èpòt la. E a ki lè li rive la? Bon, senatè a rive la a 10 è. 10 è, egzakteman. Men, gen anpil atant, mèt la, pou arive Guy Philippe nan peyi an la. Anpil atant, anpil atant, anpil randevou sou randevou, jodi an li resi rive. Bon, nou konnen byen se konsa l toujou ye, paske nou k avoka nou konnen l, se kòm ke yon fanm ki t ansent, li gon moman ke li fè kanmenm ke gwosès lan, nou panse gen anpil atant ki t ap tann, se vre, men jodi an ke timoun nan li akouche. E kòm de fèt li akouche, e mèt lan sot di mèt Richard ke depi 10 è li la avè nou, e li nan èpòt lan, e ke nou menm kounye a ke nou deja ki te la depi avan lè sa a, depi a 8 è 30 ke avoka yo mobilize, kòm ou wè nou prezan, epi n ap tann kanmenm ke lè fòmalite imigrasyon fin ranpli, ke nou kòm avoka pou nou fè se ke de dwa, sa lalwa otorize pou nou fè, men nou kwè ke p ap gen gran choz kanmenm, paske senatè a l ap fin ranpli gen fòmalite l gen pou l ranpli, epi aprè l ap rejwenn fanmi l, e avoka li ap akonpanye l, kòm sa konn fèt deja, e pou l retounen reganye donk vi abityèl li. An senatè la. Èske senatè an pral kontinye vi politik li nan peyi a osinon li pral. Nou poko ka reyaji ladsi. Bon, sa ke ou konnen nou se avoka, ke nou se konseye, nou pa ka reponn pou senatè an pa rapò avèk èske li pral avanse avèk vi politik li, men nou panse imedyatman l sòti, l ap gen pou l bay yon konferans de près. E nou panse ke nou menm ki la, n ap enfòme, n ap enfòme ki sa l pral fè, èske li pral avanse ou non. Men sa a se yon kesyon ki rezève pèsonèl avèk senatè an. Nou avoka, nou se avoka l, men nou pa ka reponn tout kesyon pou li. Men se si e sèten ke li pral retounen, kòm mwen di w, nan vi abityèl li ke li te konn mennen deja. Mèt Boulos, ou te gen yon ajisteman? Bon, ajisteman m ap fè a kapab konfime nou efektivman senatè a sou teritwa. Nou menm antanke avoka, ou konnen lòske moun nan ap vini, piske nou te deja avoka l deja, se toutafè nòmal pou nou akonpanye senatè a. Donk jiskaprezan n ap tann imigrasyon, donk n ap tann DCPJ, nou menm pou n kapab fè sa lalwa di pou nou fè an sèt matyè. Pa gen kesyon de depòtasyon, se rapatriye yo rapatriye senatè. Donk, nou zòt avoka, nou pral ranpli fòmalite legal yo pou senatè antre lakay li. Men se konfime, se konfime, se konfime. Li la, li bèl e byen. Wi, pwobableman. Se sa Guy Philippe, li menm ki rasanble nou. Fòk nou tout ansanm fè youn. Fòk nou tout ansanm fè youn. Se sa Guy Philippe panse. Nou p ap janm trayi san nou. San nou, se sa Guy Philippe, li menm ki rasanble nou. Fòk nou tout ansanm fè youn. Fòk nou tout ansanm fè youn. Se la Guy Philippe pase.